manje. Se konsa pou nou viv, pou n kapab an sante bouje, fò n sote, fò n koupe. Jaline gen rezon ki fè l pase tout tan l nan Fondasyon Ayisyèn Dyabèt ak Maladi Kadyovaskilè, FADIMAC, gen 13 lane depi l dekouvri li fè maladi dyabèt. Yon ekip jèn ak aparèy glikomèt nan men ap ede l tcheke nivo sik nan san l jounen an. Jaline pa janm bliye nan sikonstans li te aprann li dyabetik. M te wè gade m wè nwa. M pa santi m byen, m pa byen pou m al lopital jeneral. E men m te gwo anpil, lè m rive lopital jeneral, doktè a di, a madanm ou trè jèn wi pou fè sik. M di e vre? Li di m lè m fin fè bagay, li di m sik mwen te 250 epi kolestewòl la te 200. Men m te gwo anpil. Lè m te fèk fè sik la vrèman, m te konn al kouri. M te konn al kouri, Dadou te tou prè m, m te ret nan Vilaj Solidarite, m te konn ale Dadou. Men apre sa, sa pa vin pa enterese m, komès pran tèt mwen, m al nan komès mwen. Nan pa pran swen tèt li, sik la te oblije doktè koupe tout 5 zòtèy pye goch li. E medsen Fadimak la te klè ak li, pran tan l eksplike l nesesite pou l pran swen pye l. Pou w kapab pwoteje pye an e pwoteje zòtèy li. E sa w ap mete an tou nan pye w lan, fòk li pa sere. Paske fòk zòtèy yo byen laj, egzakteman nan pye an, pou soulye ke w ap mete an, pou zòtèy yo pa sere youn sou lòt. Paske lè zòtèy yo sere youn sou lòt, li diminye sikilasyon san an nan pye an, ki kapab fè zòtèy lan mouri ou gen yon pwoblèm o nivo de pye an. Yon moun ki vin dyabetik, se ke anndan kò l, li te gen predispozisyon an pou l te devlope l, e ke li te bezwen tou senpleman yon eleman deklanchè ki fè ke li devlope dyabèt la. Tip 1 an, sètadi ke se dyabèt ke w jwenn ki devlope sitou lakay jèn de, dans la grande majorité des cas, mwens ke 30 an. Byen ke nou gen yon pik, nou gen yon pik de survenue dyabèt sa lakay timoun ki gen mwens ke 18 an, mwens ke 20 an, men li kapab rive jiska 30 an. E dyabèt ke ou twouve ke yo rele dyabèt lakay granmoun nan oubyen yo rele l dyabèt tip 2 an, nòmalman se dyabèt ke ou retwouve lakay moun ki jeneralman pi aje ke 35 an, 40 an, eksetera. Ke l se dyabèt tip 1 ouswa tip 2, Fadimak sansibilize tout dyabetik sou sa y ap manje. Yon moun ki renmen mayi blan ak avoka, donk lè w fè mayi an, fò w mete legim ladan l. Fadimak jwe yon wòl enpòtan nan lavi dyabetik ak moun ki fè tansyon ateryèl Ayiti. Ak bon jan enfòmasyon, yo ede yo vin pi vijilan ak maladi a. N ap antann pa farin, lè n ap pale de farin, nou wè jeneralman se tout sa w konn abitye manje. Non, tout sa k konn abitye nan asyèt manje w, patikilyèman nou wè kit li diri, ble, pitimi, mayi, spageti, pen, vivre alimantè, bannann, yanm, patat, lam, pòmdetè, eksetera, tout se farin yo ye. E yon dyabetik gen dwa manje tout. Men sepandan, sa n toujou mete yon bemòl ladan l, se ke piske se farin li ye, e ke se farin nan lòske w manje l anpil ki pral transfòme an sik pou fè to sik ou monte, donk yon dyabetik dwe fèt atansyon sou kantite ke l ap manje nan manje sa yo alafwa. Sa k pyè angilè yon tretman de yon dyabetik se edikasyon. Edike l se dabò pwen esansyèl ke nou pral ensiste sitou pa egzanp si n ap pale atouman de yon moun ki dyabetik, se sitou alimantasyon an. Sa se premye pwen paske raple w trè byen kanmenm si w gen yon eksè de sik nan san w, kote sik sa sòti se sitou nan sa ke w ap manje dans la grande majorité des cas. Donk se ki fè aktyèlman ke si gen yon bagay pou w kontwole dabò pou w kapab ede kò w stabilize nivo sik nan san w, donk se sa w ap pote ba li a. Donk omwen aktyèlman limite w sou de manje, pa sou de manje men kanmenm konseye w sou de manje kanmenm ki pli favorab pou ou menm oubyen ankò ki pli konseye pou ou menm pou omwen aktyèlman evite ke lòske w fin manje yo ke to sik ou nòmalman gen tandans ap pete lè plafon. Pa gen okenn remèd nan famasi ki geri dyabèt. Men si w aprann konnen maladi a, w ap ka viv avè l. M pa t ko konn ki jan pou m te viv avèk li. Kounye a, m pral chèche yon jan pou m viv. Paske menm sik la, m di m te toujou ap bwè sik krèm mwen. M te toujou ap manje tout bagay plen vant mwen. Kounye a, m pral chèche yon mwayen pou m pa fè l. Si pasyan dyabetik lan pa edike, nòmalman, l ap fè tout bagay ki pa koresponn ditou avèk kontwòl nivo sik li. E se sa ke nou bay tèt nou kòm pwojè o nivo de Fadimak la, sètadi ke edike moun. Daprè OMS, dyabèt tiye yon moun chak 6 segond nan mond la. Ayiti pou kont kò l gen 330 mil moun ki fè dyabèt. Fadimak, Fondasyon Ayisyen Dyabèt ak Maladi Kadyovaskilè la pou asiste w. Depistaj pou sik, pou tansyon, egzamen pou konplikasyon lan zye ak lan pye, pou kè, pou dan, elatriye. Akonpayman ak prizanchaj timoun ki dyabetik. Sèvis pèsonalize, teknisyen ak pwofesyonèl fòme, epi ekipman modèn, se obligasyon Fadimak bay tèt li san rete depi pase 30 lane. Èske nou konnen sou chak 7 fanm ki ansent, gen youn ki ka devlope maladi dyabèt, maladi sik, pandan l ap pote timoun nan? Ou menm fanm ansent, chèche konnen si w pa a risk. Sòti lendi rive vandredi, 8 è lan maten pou 4 è lan apremidi. Fadimak, 208 Lali, Pòtoprens, anfas Riyèl Kretyen. Pou plis enfòmasyon, 29 42 66 51, 48 95 65 13, 48 89 88 32. Mesaj sa a jwenn sipò World Diabetes Foundation.